Mwen pral fè yon to-do list epi pou m bat pou m koche tout sa ke m di m ap fè. Hello mes babes! Byenvini nan videyo sa, se Noah. Jodi a m pote yon bèl videyo pou ou. Videyo jodi a guys, se yon ti vlog kote mwen pral fè yon to-do list epi pou m bat pou m koche tout sa ke m di m ap fè, ok? Donk nou pral fè to-do list la ansanm epi pou nou wè kisa k ap pase apre, ok? Peace! Konnya mwen fin fè to do list la timoun, mwen pral kòmanse ok. Menm si m pa ka ban nou wè sa yo ye dirèkteman, men m ap di nou nan bouch sa yo ye, paske ekriti m pa tèlman pa twò bèl ok. M panse yon lòt jou lè m ekri pi byen m a montre nou. Premyèman, mwen pral fè devwa kardyoloji, m gon devwa ekspoze ke m gen pou m fè lendi si Dye ve. M kòmanse fè devwa la deja, men m ap fini l jodi a pou m remèt li jodi a. So, premye bagay la se fini devwa kardyoloji a. Dezyèm bagay se, nou sonje ke nan yon videyo kote m te di konsa, m te fin fè orè, tankou m te fin ekri orè mwen, but m pa t montre nou kote m te mete l nan miray nan chanm mwen an. Paske lè m te fè l la, m poko te gen tep pou m te tou mete l nan miray la. So, m achte yon tep, mwen pral plake l jodi a. Donk, m ap mete l nan miray jodi a. Epi ankò, orè detid ke m etabli kòmsi matyè pou m kòmanse etidye paske, egzamen fen sesyon ap rive sou mwen la. Ok, so m gen 2 orè pou m mete nan miray. Orè kou mwen ansanm avèk orè detid. Kisa ankò? Donk, m panse m di nou tout bagay wi. Fè devwa kardyoloji a, mete orè mwen yo sou miray, gen yonn m ap konstwi jodi a. Gen yonn nan orè yo se mwen k ap fè l, orè detid la. Epi pou m remèt devwa la pita, donk vè 2 zè or 3 zè, m kwè kounye a li midi oubyen 1 è, m ap mete lè a pou nou. Epi, nou pral fè tout sa yo ansanm, ok? M swete m pa soule nou, paske m pale anpil. Ok, donk se sa m pral fè. M swete nou renmen videyo sa. Si w santi videyo sa ap enterese w, ban m yon like, abone a chanèl la, aktive klòch notifikasyon pou w kapab okouran de chak lè m poste yon nouvèl videyo. Epi, kòmanse kite yon ti kòmantè pou mwen. Yon ti kè ble an atandan ou gade tout videyo a, ok? Peace! Donk timoun, m ap rekòmanse pa sa ki pi fasil la. Oudimwens, mwen gentan fè orè detid la, paske se mwen k ap konnen ki jou m ap pran tèl matyè, ak kisa m ap kòmanse. So, mwen pral kòmanse fè orè la. Apre sa, pou m ka pran tou de orè yo pou m ka mete nan miray nan chanm nan. M panse ke sa yo pi fasil, m ap kòmanse pa yo menm. ok? Olye kòmsi m ta va fè de orè, m fè tou lè de fon sèl. M jis fè orè kou yo, m refè y paske m te fè y deja. M refè orè de kou yo. Apre sa, sa di m refè l nan yon lòt papye. Donk anba, mwen jis ajoute matyè a etidye. Jis mete ti etwal akote a matyè kòmsi ki vrèman enpòtan e ke m dwe konnen anvan egzamen an. Apre sa, lòt yo, gen nan yo m ka jis li anvan m al konpoze. Donk se sa. M poko nan egzamen non, m jis ap prepare alavans. So, yep. Donk kounye a, nou pral mete l avè m nan mi an. Ok, so, ann ale. Good! Jan nou sot wè l la, mwen fini ansanm avèk orè la, ok, m fin mete l nan miray chanm nan. So, kounye a, nou pral pase nan devwa la, ok? M ap finalize l, epi m ap fè kèk rechèch pou mwen menm, pèsonèlman, epi apre sa, paske se yon ekspoze, pou m fè kèk repetisyon, nou konnen, paske fò nou konnen bagay yo. So, m ap fè kèk repetisyon. Kisa? Ya, m pral fè sa pou devwa la, epi lè m fini devwa la, pou m pran liv sa ke n ap gade a. Yep. So, nou gen bagay pou nou fè, ok? So, kounye a n al fini avèk devwa la, epi m ap pran nou apre, paske se nan telefòn nan m al fè rechèch. Donk, n ap wè apre. Bye! Anfen timoun m fin ake devwa la. Donk m kòmanse a 1 è edmi. Donk m fini a 4 è. Èske nou imajine nou? M fini a 4 è, m te kòmanse a 1 è edmi. So, rezime, men tout sa yo. Tout sa yo, tout sa yo. Nenpòt ban mwen. 1, 2, 3, 4, 5. 5 fèy ranpli. 5 fèy ranpli. M ap tann moun nan k ap remèt devwa la, m ap tann li ban m siyal ke li la. Depi li gentan la, m ap pote devwa la pou li, pou li ka tape yo. Paske se li ki responsab tape yo. Apre sa, sa m vin gen pou m fè ankò timoun, m ap mete repetisyon pou pita oubyen demen. Paske demen si Dye ve se fèt a Twin. Donk talè a Twin fenk rele m anvan l sot lekòl pou l di m ke nou prale yon kote pou m ka fè foto anivèsè pou li. Si nou pa t konn sa, m se yon fotograf. Ok. Donk m pral fè foto pou li. Lè m di sa, timoun pa pran m oserye non. Se jis kòmsi m konn fè foto sou telefòn mwen. Ok. So m pral fè foto pou li. M ap mennen nou ansanm avè m. Donk kòm m te gentan mete rad sou mwen, m ap jis retire anba blan ke m te mete a, m ap mete yon jean ansanm avèk ti mayo a, epi pou nou ale. Ok, timoun nan grate tèt an, m retire sèk la paske m pa twò abitye mete sèk. Donk lè m mete li toujou ap grate m, fè tèt mwen grate m. Donk m retire, sa fè nou wè tèt an m konsa. Ok, so, yeah, kounye a m pral, kòm m fin ak devwa la, m ap al mache ansanm avè l. Lè n al fè foto a, si moun nan ban m siyal la pou m tou pase bay li. Donk m al mache ak devwa la, epi m ap pral ak Twin kote a pou n al fè foto. Pou lè l fè foto, paske se li k ap fè foto a. Epi, yep. Rete la pou nou gade, ok? M santi vlog sa, m pa panse si t ap long, men pou sa m panse ke l ap long paske fò m montre nou kote a, epi fò m montre nou kòman twin ye, etc. Ok, so rete la, rete branche, ok? Peace. Timoun, si nou ta renmen wè videyo lè m al fè foto pou twin nan, ret branche pou videyo k ap vini aprè videyo sa, ok? Rete tann li pou nou wè lè m t al fè foto a kòman m ye, kòman m fè foto yo, etc. Si nou wè m ap fè konsa, m sot manje tou. M pa vle pou dan m gen pwa. So, n ap wè, n ap wè. Ok, rete branche. But, videyo sa m ap fini la, ok? So, rete la. Peace! Mwen te remèt devwa la nan lè sa, 8h10. Moun nan pa t rete twò lwen lakay mwen, brèf. Mwen te arive fè tout sa m te di yo e sa te fè m kontan.